Lè m bay YouTube yo, lè m bay moun sou YouTube yo, nou pa bay ankourajman. E lè m lage yo sou YouTube la, nou pa bay ankourajman. Bon. Kounye a, m senpleman bay sou WhatsApp. Yè la pa t gen gwo koze ki te fèt, m pa t satisfè, men w konnen jwèt la e konsa l ye. Gen de jou l ba w gwo, gen de jou l ba w piti. Ebyen jodi a la zanmi m, m sipoze fè fanatik k ap jwe avèk nou sou WhatsApp yo kraze bank. M sipoze fè yo kraze bank jodi a la. Se nou ki nou, jodi sa, se nou ki HG a. Jodi a la, sipoze gen koze ki fèt pi rèd, ok? Sipoze gen koze ki fèt pi rèd jodi a la. Jodi a ki se 3 jiyè 2024 la, n ap bay 2 grenn boul dife sou WhatsApp la. Si w vle jwenn li, ekri nou sou WhatsApp kounye a nan nimewo sa ki se +509 36 87 80 50. Pa bliye m toujou di nou sa, m pa fè gwoup VIP, se an prive m bay yo, ok? Se an prive m bay yo zanmi m, mwen pa fè gwoup VIP. Jodi a la, m deja pale nou. Pral gen koze. Pral gen koze. Moun Ayiti, moun ki aletranje, moun ki Sendomeng. Si w vle fè koze jodi a, ekri nou sou WhatsApp nan nimewo sa w ap gade nan videyo a. Si w vle jwenn bagay jodi a, si w vle vin fè kòb ou jodi a, se sou nimewo sa pou w ekri nou sou WhatsApp la. One love tout moun, bon lajounen.